Kòman nou ye moun mwen yo, kòman nou ye fanatik mwen yo, kòman nou ye zanmi m yo, sa nou regle, sa nou fè. Ah, m vin di nou, Bondye renmen nou, Bondye renmen nou, Bondye renmen nou. Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Se pa paske nou pi bon non ke lòt moun yo k ap fè fas avèk difikilte. Se pa paske nou pi bon non, se avèk moun k ap fè fas a maladi kowonaviris lan. Men Bondye li menm li gen konpasyon pou nou. E pa okipe w de echèk ou an, pa okipe w de pwoblèm ki rive nan lavi w lan, paske se yon wout Bondye ap fè avè w. E pa bliye, lè w wè l fè plis nwa, se jou l pral jou. Pran kouraj nan sa n ap pase an. Pran kouraj nan sa n ap andire an. Pran kouraj nan tristès ki nan lavi nou an. Pran kouraj nan pa ka al travay nou an. Pran kouraj, Bondye gen yon plan pou nou menm chak. Bondye gen yon sipriz pou nou menm chak ki ap monte yon mach eskalye. E paske Bondye li menm, li konn fè wout kote ki pa gen wout, li konn fè chemen kote ki pa gen chemen. Pwoblèm w ap andire an, li pa la pou lontan. Pa enkyete w de pwoblèm w ap andire an. Pa okipe w de maladi kowona sa. On lè nou p ap janm, nou p ap janm tande si te gen yon maladi ki rele kowonaviris. Paske te konn gen plizyè lòt maladi deja ki te pase deja. Men kounye an, nou pa janm tande pale de yo menm ankò. Se menm jan avèk yon fanmi ou gen ki mouri, e lè l fèk mouri an, tout moun ap kriye, tout moun ap plere, pale de li menm, pandan ke li ap viv, li fèk mouri an. Apre sa, konn gen de twa mwa, ou pa tande pale de li ankò. Se menm jan avèk maladi kowona sa a, nou gen yon lè nou p ap janm tande l, l ap disparèt menm jan avèk yon kout eklè ki pase. L ap disparèt menm jan avèk yon ayis e nan ki fonn, nou p ap janm tande pale de li ankò. Pran kouraj tande zanmi m, pran kouraj tande frè m, kowona pa la pou lontan. Oke? E met, fè kè w kontan. Mete jwa nan kè w, pa panse avèk maladi kowona, paske maladi kowona, li pa pi plis ke Bondye. Li pa pi fò ke Bondye. Paske Bondye li menm, se li menm ki pi gwo matematisyen. Li kapab etenn kowona sa, li kapab deplase kowona sa, li kapab efase kowona nan dans un clin d'œil. Men kowona sa a, li pa plis ke Bondye nan lavi nou. So, ann fè kè nou kontan. Malgre nou rete lakay nou, chèche fun, mete fun, fè fun avèk tèt nou. Moun ki gen timoun, jwe domino, moun ki gen timoun, jwe kat, moun ki gen moun lakay ou, jwe kat, jwe domino, e jwe pens. Gen yon bann kilti nou te konn, sa nou te konn fè Ayiti yo. Gen moun ki bliye yo, men gen moun ki toujou sonje yo. Jwe pens lakay nou. E si nou gen kòd, nou kapab sote kòd tou. Epi, sa k pase? Epi nou gade TV, watch TV, watch movie ayisyen yo, e fè fun a tèt nou, jis pou nou kapab efase bagay tristès nan kè nou. E nan, se te zanmi nou Fafane ki te pote ti konsèy sa pou nou. E m ap vini avèk plis videyo pou nou, pou nou pa dekouraje. M ap toujou ban nou ankourajman. Pa bliye, abòne sou chanèl YouTube mwen an. Se Stephanie Pierre, ok? Pa bliye logo mwen an, li gen yon bagay jòn ladan li, e li gen ekriti blan, nwa, jòn ladan logo pa m nan, paske e pa foto m ki sou li, se yon logo. Ok, pa bliye al abòne avèk YouTube, avèk chanèl YouTube mwen an, like, kòmante, and abòne. Bye bye, au revoir. À la prochaine.